Yo sipoze bay kòb la san manke yon gout, san manke yon dola. Yo poko rele nou non. Si yo vle. N ap tann, n ap tann. Pa pwoblèm, n ap tann. Yon djòl ou la, yon djòl ou la, moun yo gen yo pot yon bagay yo konn pete. Yon djòl ou la, m pral kraze djòl ou la, tout djòl ou la menm. Yon djòl ou la. Atansyon m pa fiziye w la menm, m tou fiziye w pou kòb la. Yo gen kòb pou yo pote, w ap fè kaka menm, ap fè kaka la menm. Fèmen djòl ou la. Men m pral sòti la, men m pral sòti la. Ou ta mande Bondye, m ta tande w pale la ankò, m ap tou fè tèt ou, montre m fè tèt ou menm. Wè sa m ap di w la? 31 desanm mwen travay. 31 desanm mwen travay. Alo patwon. M santi m kòmanse fè twòp tan ak Lady an la wi. Si nou pa vin chèche l m ap tou fizye l yon fwa. Ebyen m espere sa paske pasyans mwen bout, pasyans mwen bout, m pa ka pran pasyans ansanm avè l ankò. Ebyen one love. M espere w vini rapid. Paske kadav li w ap jwenn atè. Nou nan wout la n ap vini la. M gen 2 moun avè m la. Blan avèk Lady a, tout bagay ap rezoud. Ap vini paske mwen moun sa yo poko rele m. Men si yo vle, paske machandiz nou nan men nou. Epi moun yo la. Fòk Lady a yo la. Nou pa gen pwoblèm non. Paske n ap rive. Kenbe la mafya. Bay bon sèvis. E Lady a pa fè anpil bri. Bon, mwen antre m konte byen la. Frape l, wè se frape l non frè. Antre non, antre, antre non. Lady. A se frape l non. A gen mal wap fè bri nan blòk la. La ka wè. A Lady a gen la. Konbyen dat ou men? Benka, aji non. Pa menm pè aji. Aji. Konbyen dat ou frè? Se pa bon kalòt menn. Kanpe! Aji, aji. Eh, kanpe! Oh, kanpe! Wey, yo, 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 tou kanpe menn. Yo, se nan salon ka ou ye la. Ale la. Oh! La mwen sa fè rèd avè m. Kanpe! Mwen aji, jwèt pou ou. Aji, aji. Gade m. Kanpe! Oh! Ou lè panse pa vin dèyè w la, ou gen lè panse w ap viv. Lady a pa si byen menm non. Gade, e, moun yo pa t rele. Bòs la, moun yo pa t rele ankò? Di m non, pa gen apèl ki fèt non. Se mwen pran apèl la jiska prezan non. N ap swiv. E, nan ka sa bòs la mwen ba pou lapè la. M plis anvi tiye. M pa, bon, kòb la pa menm enterese m ankò. Pran gès ti blan. Kòb la pa menm enterese m ankò. M konnen baz ap kraze nou tou. Ki baz ap kraze nou? Vin bal presyon, bal presyon la, bal presyon la. Bal presyon la. Li pa konn sa l ap di a. Tèt li varye. Bès pa sou kòb la ankò. M ap kwaze avè w menm. M ap kwaze avè w. Make figi w. Tèt li varye. Fè tèt ou non kwaze. Bòs la, ann fini avè l non menn. Non, poko, poko. M anvi bwè san m swaf. Make figi w. Konnen lè m swaf m pa bwè dlo, san m bwè menn. Ann pa pere nou, ann poze pou n wè si pa gen apèl k ap fèt pou li. Si kòb la ap tonbe. Si san pa gate, san t ap itil mwen. Nou mare de men m de pye m, n ap vin fè fanm nou. M ap kwaze avè w. Si san w pa gate, san w ap itil mwen, m ap bwè l wi. M ap kwaze avè w, m gade w byen. Pale shit la. Poze. Pa okipe de sa k ap pale, poze. An nou ka, ann rete tann pou nou ann swiv, ann tann apèl pou nou wè sa k genyen. Kòm m wè mesaj ap antre la, petèt m poko konnen. Men gade pou wè. Li tape manzè ankò la, m gad figi w men. Fè figi w pou mwen tou. Mwen yo pa vle vin deyò, e san m anvi bwè wi menn. Kanpe tèt ou. Manzè toujou ap fè rèd wi menn. Mare bouch li ankò non. Mare bouch li. Anvi bwè sanm deja la. Mare bouch li. Kèt mesye, m sot Miami la, m sot ak dèyè aktivite ba nèg yo la, m sot achte de twa zam la pou baz la gen zam. Konprann? Epi tou m bezwen anfonse baz la tou, m bezwen plis moun nan baz la. Konprann? Nan gwoup bandi m nan la m bezwen plis moun ladan, m sot achte de twa zam la. Epi tou m pa konn kote nèg yo poste yo la, epi tou m fenk vini la, fò m ta rele youn nan nèg yo pou m ka konn kote yo poste pase kote aktivite yo pou yo, fò m chache fè sa wi. Konprann? Ok, mesye. Nimewo misye ankò. E pa bòs an nou, nou pa jwenn ankò la mouche menm. Chè, pa gen pwoblèm, kontwòl Billie Jean menm non. Ah, m on apèl enkoni la, nèg ban m gade pou m kontakte pou mwen. Gade wè paske kòman se kare mouche pwoblèm. Alo, bonswa. Anfòm, anfòm, men m pa raple m kiyès non. Oh, bòs mwen, sa k ap fèt menm? Oh, ou konnen monchè, gen bagay n ap jwe ti wòl, ou konnen bagay yo, menm lè bagay yo pa gra si tèlman, men nou gen fason pou n jwe tout bagay, ou konprann sa m di w la. Ti mouche nou sou menm baz la, men nou pa panse nou nan menm baz la. Poze frè, ou konnen baz la, lavil la monchè yo te vle gen kontwòl nou, nou chanje baz lan. Ou konprann sa m di w, nou lage n nan forè. Ok, pa gen pwoblèm. M ap ba w direksyon kote pou w vini. Bon mapou monchè. Bon ki kote w ye la menm? A ben ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. M ap voye yon toutè al pran w menm. Yeah. Tchaw, tchaw. Tèt chaje, misye pa konn direksyon an non. E sa n ap fè la? Monchè, al jwenn a misye, ou konprann? Al jwenn a misye. Monchè, pa menm, m pa ta jwenn ak mouche non. Misye gen anpil pen ki nan li lage nou, m pa konprann sa misye ap fè konsa menm. M pa ta chache mouche non. Ou konnen depi misye pa la, e mwen k ap dirije baz lan? Bon, m ka konprann sa, men bòs la, men si nèg la ban kite nou fè tout tan sa, li pa janm ban nou kòl, monchè, e pa konnen E pa kite w konnen nèg la t al an vakans, menn, misye t al Ozetazini, li t al regle kèk bagay pou nou, menn. Al jwenn a misye, m fin pale. Oh, oh. Ebyen, antouka, m prale, bòs la. Men gason sou ou non, menn. Ou pral jwenn a misye. Yo, ou pa konn. Pa gen pwoblèm. Jan fouye yon nèg, tcheke byen yon nèg, paske gen nèg ki gen dwa gen kèk toutè, menn, k ap ba misye kontwòl lè l ap rantre, oke? Oh! Sa k gen la menm? Yo menm, bon sa menm, bon pa ban nou kòl menm menm. Ah, pa fè sa. Konnen telefòn mwen te gen yon ti pwoblèm, mafya. Lè m rive lòt bò a pou m al achte aktivite yo. Gen yon de twa ti mawozo. Yo, m sonje nou, m sonje nou, mesye. Gwoup mwen an, yo. E, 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 Bentsi, e, Bentsi, e, Bentsi. Mouche la menm, mouche la, bon, bon. Sa n kite mwen, sa n kite mwen, sa n kite mwen. Bon, konnen, n ap chita pale. Ah, pa fè sa, pa fè sa. Nou ta vle di nou pa kite okenn ti manje mwen, okenn anyen menm. Nou pa kite okenn aktivite. Si se pou bay gen bay, men bòs la, e pa konsa bay ye menm. Bon, alo, pa di nou, pa ban nou okenn mouvman, men nou konnen nou fèt pou nou manje, monchè. Ah, mafya, bon grenn bagay ki gen. Zam yo tèlman vann chè lòt bò a, m oblije m achte yon sèl grenn. A yon sèl grenn mwen vini la. Bon, men piti sa mache nan mon nèg menm peye m poko peye li non. Sa gen, bon, m la wi. E chèf ou la wi. Bon, ou konnen depi an fon talè m te di m. Baz la, depi m la. Nan pral, m ap mennen w ba kote Philippe, kote Evencia, paske. Men ann ale, ann ale monchè. Bon, te tann dat sa w kite m ap pale toujou. Kòman e pa baz la ankò? Ah, monchè, ba yo chanje. Nou fòse l. Nou pa dwe, nou konnen nou pa dwe mete yon grenn moun san ke m pa la. Sa ke. Sa ke mafya, yo! Yo! Ah, madanm ou ap ou vin gwo! M pa fè de grenn bagay chante pou ou la. Lari a fò gwo, lari a fò gwo. Nou pa fè bri. Èske m fè bri? Poze w papa, poze w papa. Ah, m ta fè bri. Lari a fò gwo, wi. Ah, ou konnen men. Sa k gen, sa k gen. Pa bòs la bay mafya la, wi, yo pa linèt l ap mete. Bon, e pa tout bagay pou misye konnen. E Ozetazini m te ye, sèvitè. Avan e ti kòb ou voye ban m la, ou konnen m fè ti gym, bagay sa, ou konprann sa m di w la, fò m met bagay yo, ou konprann. Sa k gen, sa k gen. M goumen avèk advèsè yo, ou konprann. Nou pa fè okenn erè. Paske l konnen mwen m pa nan kaka. Nou poze. Èske m kontan? Wè, men, Pa fè sa. Bòs la. Fon poze w la. Tale, tale, an palan de, fon ti chita la, sèvitè. Fon ti chita la, mezanmi. Epi m ap piye m la, bòs. Konnen m konn baz la manke zam. Mete sou aksyon, papa. Oh, m konn baz la manke zam. Gad bagay, A pa fè sa, monchè, m konn baz la. Do m nan la pou ka met aktivite nan men l. Mesye, sa k gen, mesye? Mafya sa, mesye. M pa konn nèg sa non, mesye. Èske m ka ba l lamen? M ka ba l respè? Non, non, m poko ka pran respè a, monchè. Mesye, sa k gen, sa k gen, m pa konprann non. Se bòs nou, gon jan pou pale. Depi w rive la, wè misye la, chapo ba. Ou konprann sa m di w la, eh? Chapo ba. Mesye, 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 mesye. E ke bòs la, ok. Se ou ki chèf an, non, men se mouche bòs. E de misye t ap pale m nan. Ya, se mouche t ap pale de li. E ke w pa t konnen, ou konnen ou fè yon pakèt tan, ou te deyò, ou te vwayaje, e ke se mouche bòs an nou konnen. Jere nou. Ou se ou soti chèf an nou, men se mouche vrèman bòs an nou, ke nou gen bagay nou t ap regle pou mouche. Anpil bagay nou. Lè n bezwen aktivite, misye ba nou. Se mouche ki jere nou. Ou ka fè rekonesans sa, mesye. Mesye, sa k gen, sa k gen, mesye. Respè. Mesye, m pa bliye non. M gen yon bagay pou m di nou. Kidonk, mwen chèf mwen. Ou konnen dil la, m te gen pou m jere sa. Bagay yo ap mache. Ou konprann sa m di w la? Bagay yo ap mache. Sof ke m livre dil la deja. Sof ke kòb la poko antre, men m pa bliye nou. Ou konprann sa m di nou? Ou konprann? Machandiz la bon, mesye. Bon, men bagay sa fè twòp tan. M pa ka pèdi nou non, mesye. Mesye, nou se bon kliyan, men. Bòs la, gon bagay ki trè enpòtan m esplike w. Nou konprann? Nou gon ledi nan baz lan, manzè se tout tèn li ye. Nou pa ka manke l. Men nou manke minisyon pou n rekipere manzè. Jwèt pou ou. Donk. M pa konnen si w ap negosye a misye. Kidonk, si n jwenn demwazèl la, n ap. Depi n gen minisyon, a mouche ap gen bagay. Men sa gen, nou pa gen kontwòl kote l ye. Ki bò n ka jwenn li? Monchè, te gon kout fil ki te fè avantyè, men m panse nou ka jwenn tout bagay. Misye, m pa nan afè a trèt. Depi n konn misye trèt li ye, fè m fè bagay. A, monchè, m t ap gentan fè tèt misye lontan, m pa t ap menm gentan kite w fè l. Pa gen anpil pale anpil n ap fè non. Men sa gen menm. Nou pral met kontwòl sou tout bagay. Epi that's it. Ou konnen fò n al repoze, monchè, ou fenk ateri menm. Pral fè ti repoze. Kraze baz la, vini nèg. Mwen dènye mo m ta va di, kòm ou konnen chèf an nou pa te la, kòm li retire kounye a, m panse tout bagay va byen fonksyone. Epi tou konnen se mouche bòs an nou apati de jodi a. Pa gen tan, pa gen tan, pa gen tan, pase nou gentan fè tèt mwen cho la, pa gen tan, pa gen tan, mesye m lage. M poko wè madanm mwen mesye. M pral rive lakay mwen papa m al manje, m al ba ti madanm mwen love la mesye. Anpil love. Yo mafya pa trèt nou non. Non. Pran bal. Pa pran bal. Yo men. Nan machin mwen ye la men. Apèn m vini la men. M kite machin nan, m ap kite machin nan anba pye bwa epi m ap moute anlè a men. Nan raje a m ap vin a di la pou ou men. Epi lè m rive m ap di w tout sa k te pase nèt. Non monchè, ou pa bezwen panike w men. Di m non, kot lòt piti a men? Piti a la? Pa gen pwoblèm, m ap kite machin mwen kanpe anba pye bwa a, m ap moute anlè a. Ya. Sa m ta fè la? M pa vle soti la non. M ap pran nan bò sa pito. Shit man. Kite machin mwen anlè a la man. M pa vle pou nèg yo ta sispèk non. E nan jan m pral parèt la, m pa vle nèg yo ta ka rive sou li ak zam non. Li pa panse se kèk gang mwen ye. M prale la an klasik sou li pou m de byen. Oh shit man, gad yon ledi. Banm fon pase mwen wè. Oh, bèl timoun, kijan w ye la? Anfòm wi, ou menm? Pa pi mal non. Mwen wè w kanpe la nan wout la la di m non. Ou pou kò w ou pa gen moun avè w? Oh, pou kò m mwen ye wi. Oh, wow. Ou janti anpil man. Konnen mwen renmen sou bwa si m kanpe. Men non raje konsa ou kanpe sou bwa di m non, kisa w ap defann nan raje sa? Oh, m ap chache bagay pou m viv. Ah, ou sou bras? Yes. Ki jan de bras ou fè konsa? Nenpòt. Si m ta ofri w yon djòb, w ap ka fè l? Men m poko konn sa l ye, kounye a w ap esplike m. Non, ou di nenpòt, m jis ofri w yon djòb. E kounye a la w ap esplike m kisa l ye. Ou konn kenbe manch? Sa se yon bagay jwèt monchè, sa w ap di la? Se yon moun ki ka travay avè nou wi. Epi, si m ta di w m ap mennen w yon kote pou defann ou, w ap prale? Oh. Djòb m ap pran monchè. Wi. Ok. Bòs la. Di m non. Kounye a la fò n pran lòt nivo estrateji paske bagay yo kòmanse konplike. Paske nou gen lòt may, nou gen lòt, a di fò nou use may nou pou n konn kòman rekipere bagay yo. Pa gen, paske la a pa gen dan griyen ladan. Men mwen menm sa k ban m tèt chaje a, se misye m ap kontwole nou poko janm jwenn li. Bon. Wedlin. Anyway, anyway, n ap jwenn kadav monchè. Pa okipe w. N ap swiv, n ap jwenn bagay. Byen. Bon, se la pa gen lechwa frè. Paske ban m di w, Wè afè dil, sa se yon lòt bagay li ye. Wi. Pa gen, pa. Eskize mwen sè. Se mafya. Yo, a gen la mafya. A nan poze papa. E ki tonton fè konsa menm? Ah, ok, ok, respè brother. Men, ou si men. Pase la, yo, pase gen lòt desizyon n ap pran patnè. Ou gen anpil tan. Yo, imajine w konbyen tan ou gen deyò papa. Bon, bagay pa pou ou mèt. Ah, se vre? Non, se kòmsi w privatize la, ou son dil ki pou ou. Byen respè, respè pa gen pwoblèm non frè. Ki piti, di èske bòs la la, ou toujou ap pran pòz ba ou kòman piti a. Di èske bòs la la, ya misye la wi. Byen met may. Menm piti a, e mafya. Ah, ou anba machin nan. Pa gen pwoblèm. E pa ki non ba pye bwa, epi met may chèche jwenn nou. Pa gen pwoblèm, epi, ya men. Sinon, di li an nan raje a, pito vin pote nan raje a, pe dèyè a la. Ya, epi n ap jwenn, ya m konn kote, ya m konnen mafya. Wè. Ya men. Ya sa la m gentan ane men tonton. Ya pa gen cho brother. Ya man. Men anfòm, ya ciao. Ok. Bòs la mafya, mafya, misye di m l ap parèt sou nou la. Kiyès mafya? E mafya ki t ap dèyè dil la monchè menn. Ki te fin okipe dil la menn. Kadav? Wi, mafya kadav. Li di tout bagay prè? Misye di m li la, li di m tout bagay prè, li di machin li anba. Konnen pye bwa kote nou te reyinyon avan yè a. Misye di m l anba, machin li la. Depi l di machin li la, m bay tout bagay anfòm. Bòs la. Kot misye? Bon, mafya. Pa kwè mafya ta bay manti non bòs la. Paske m toujou kwè nan misye. Ilè vrè ke ou lè fini misye genlè se yon nèg ki lan tou. Gen bagay misye manke pote gete nan bagay yo men misye genlè lan menn. E pa pase m pa kwè nan li non. Misye fonksyone a non. Tande m. E pa pase m pa kwè nan li non. Men, tout tan sa k ap pase, m vin manke konfyans. Kontan, se mwen ki bòs. Poze. E piti sa, piti sa frekan menn. Kote w jwenn piti sa? Non, sa e patnè m, travay m. Konn misye? Konn misye? Ya, ou konn. M te nan menm lòt avè m. Ebyen sa k pase? Di m non. A sa toujou ap bat bouda l. Di m non, sa k pase? Tout bagay la? Prete m. Kiyès k ap verifye? W ap verifye? Prete m. Yo piti desann zam ou an sou mwen menn. Pran tan, pran tan. Poze mesye. Mwen k bòs. Verifye nou mesye, sa k gen la? Bagay la la wi bro. Wouch manman. Men sa. Ebyen. E ti pati pa blan kilè l ap soti? Piti poze nou. Poze nou piti. Di m non, kote w te ye, di m kote w te ye non. Non akolad, se pa sa k fin bagay la non men. Imajine w, ou di m kraze piti a, m kraze piti a. Men konnya, ba se pa lo pral gen nan men m. Men ou fè anpil tan deyò tou. Konnya m mande w eksplikasyon menm ki bò w te ye. Bagay sa gen koze pou nou pale. Sa k fè w pa mande moun sa kote m jwenn li? Ou poko prezante l? Madanm ou? Non. Dam sa, se yon dam ki bezwen travay avè nou. M wè l nan wout la, l di m li gen kran, bagay sa yo. M mennen l pou nou pase yon egzamen avè l pou nou wè si l ka travay. Èske w konnen l byen? Bon, m pa jis konnen l non. Sof ke m wè l nan wout la sèlman. Men bòs la, bòs la, yon kesyon pou poze mesye tou, bon. Èske ou pa di m ki stil de travay nou fè isit lan la? Pa gen zam sou w? Demwazèl ou pa gen zam non? Non, m te deja fouye m deja. Kòman w rele? Bianca. M ta renmen konnen w plis wi. Mwen m se Top Kendy. Anchante. Sekirite m blan. M pa pran la men. Mwen se ti blan. A misye gen l bay dan di konsa osi. Non, li menm, li toujou sispèk paske mwen gen misye, li pa trayi m non, paske li vini kounye a, men li gen anpil tan deyò. Li toujou. Misye pa t konnen l? Non, yo pa rekonèt lòt. Se mwen menm ki pral fè rekonèt, pral mete yo an konfyans. Pale m de ou non. Gou pou mwen, w ap byen jere m. Depi w travay byen. An menm tan tou. Eskize, bòs la, eskize. Se pa nou byen jere a ki enpòtan tou. Èske w p ap trayi nou? N ap tou fè tèt li. Dayè wè mwen menm ki mennen l la, depi l fè kaka m ap tou fè. Si bagay la ta pase mal, ou p ap janm, ou p ap janm trèt mwen menm yon jou? Oh non, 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 non. Pa gen sa. Trayi la mouri la. Yo mwen pale bòs la. M swete tout bagay pase byen. Ok. Paske si w fè erè, se lè w pral peye l. tounen epi pou m konn. Men bòs la, yon ti bagay m ta renmen konnen. Ban m yon ti enfòmasyon de piti a non. Bon, men si pandan w pa t la, ou konnen, travay yo pa ka kanpe. E blan te jwenn li, nou mete l avè nou, n ap travay. Li bay bon sèvis. Li travay byen. Piti a frekan, manke fè tèt li. Non, non. Poze, poze kadav. Pa bon nouvèl mwen menn. Kadav poze. Non, kounye a l vin nan baz la, ou menm ou pral repliye. M panse nou gen plis moun, nou pral travay pi byen. Ebyen bòs la, m gon misyon la yo rele m pou li la, ou konnen. Byen di m ba yo. Di l rete di l, gon misyon m te jis mennen. Depi l bon m ap debloke kòb. Bon, sa m te ka di w la m pa twò rete non paske m pral jere misyon m gen pou m jere a, m ap kite w l avè l epi w ap mete nan men l pou mwen. Ba l yon manch pou mwen epi. Kilè m ap wè w ankò ou menm? Bon. M ap rele w nan telefòn kanmenm pou m di w kilè m ap vini. Byen rele m wi. Ya. Mafya, kenbe pwomès ou. Anpil respè. Ok. Yo, Lady, m ap kite w la avè bòs la wi. Pa fè kaka non. Amen. Rann ou alèz. Ou wè la. Ou p ap sou lòd mwen menm, ni ou p ap sou lòd li menm. W ap sou lòd bòs la an premye. Misye sèlman si w ta va sou lòd yon lòt dezyèm moun oubyen yon twazyèm moun, w ap sou lòd mwen menm ansanm avèk gwo motè. W ap gen aksè pou manyen zam menm jan nou manyen zam nan. Ou p ap gen aksè pou trèt nou, whatever sa bon, whatever l pa bon. Sa m ap di w la, e pa presyon m ap ba w non, paske wè depi w la. Men m pa pran presyon menn. Ah, ok. Anfòm. Non, mwen sa, men ou konnen, gen de lòd fò m pase w, paske depi la avan bòs la te rankontre m, li te gentan ban m tout prensip yo. E si sèlman sa pa gen yon moun ki fè nouvo aparisyon, li sifi ke m di w tout bagay yo, men gade, fò m ba w prensip yo. Ok. Pase, ou wè, ou ta fè tenten, ou ta fè kaka nenpòt kèl moman, n ap flòch ou. Ou tande? La se dandi, tout moun dandi. W ap soumèt. Bòs la voye fè tèl bagay, al fè l. Al atake tèl baz, whatever, pou kò w, pou kont ou, byen nou tout, w ap prale. Pa gen bagay, nou ap teni kont de anyen. Pa pè, avè bòs la. W ap, pa gen pwoblèm. Sa bòs la byen jere nou la. Yon sèl bagay tou bòs la, e avan tou ou konnen fè nou bay prensip la, e trayi la mouri la, ou konprann. Se sa li ye, egzakteman, jan gwo motè di l la. Se sa w ap, e sou sa w ap monte. Evidaman, m ap fin monte sou sa, pa gen pwoblèm. Misyon bòs la pa konn mize deyò. Son fwa li ye. Epi tou, ou gen aksè pou manyen zam aprè 3 jou. Aprè konbyen jou m di w ap manyen zam? 3 jou. Ok. A di, fò nou wè kòman w ye, nou pa ka kouri lage zam. Ou wè tout sa, e zam ki ladan. Valiz sa, ki nan do m. Avè nou p ap manke anyen. Gen lòt ankò, lòt manch lakay la ankò, kot kay bòs la. Ba ankò. Ou pa bezwen enkyete. Bon travay epi ou touche nòmal tou. Epi si nou wè ou gen kè sansib, wè, ban m di w, lòt bagay ankò. Depi yo di w tiye yon moun, tiye l. Pa nan poze kesyon, pa poze okenn kesyon. Tiye, tiye. Sa fò wi, men. Waw, Lady a sou men l wi. Ou genlè te nan baz deja wi. Oh, mesye, sa m fè wi men. Kè sansib pa gen plas li la. Ay, bagay sa. Egzakteman, Lady a, m santi. Byen nou pral frape. Kèlkefwa, on sè ke aparans la souvan twonpe, men m pa ta vle sa, ok? M pa swete sa tou non. Pa ta vle aparans twonpe nou. Oh non, monchè. Bon, ok. Relax. Pa gen pwoblèm, n ap met may la. Epi, ann nou vire non. Paske nou gen bagay pou nou pale, ann vire. Ann vire non, men. Di jan bagay yo la, bòs la. Nou pral kontate la. Nou rekipere pou nou fann di la, men. Wi, paske tout bagay rekipere jodi a, m panse nou gen plis travay nan men nou. Pa gen lechwa. Wè la m pa gen lechwa. Pa gen kras, wè ban m di w. Mezanmi genlè pa gen fanmi non, bòs la. Gwo motè sa w panse? Ou panse l gen fanmi? Non, se pa gen fanmi non. Si koulè nèg yo rele m wi. Ann swiv, ann swiv. Ebyen kòman di m non mesye sa n ap fè nou menm? Nou pa bezwen moun nou an? Non mesye nou konn sa nou vle wi paske nou te gentan mande nou 2 milyon 50 mil dola e si nou vle. E si nou vle. Silans moun ap pale. N a mache sou mwen. Dayè Lady a la m kwè nou tande l k ap pale, si nou ka fè yon bagay wè nou konn sa n ap fè pou li. Lady. Bon, de tout fason. Talè, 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 talè. Ou tande sa l di a non? Li tonbe an pat mwen. A konbyen tèt ou menm fè bagay la? Konbyen tèt ou? Bon, de tout fason, m kwè nou tande. Si nou vle, n ap fè sa n ap fè an sekirite, nou menm yo menm ki konnen. M pa gen pwoblèm non menn. Enben, yo gentan konnen, si yo vle, atann sa k ap fèt, paske mwen menm m pa gen tan pèdi ankò. M pa gen tan pèdi, m pa gen tan pèdi, yo menm ki konnen. Bon, si yo konn se manti n ap fè. Tande sa.